Tout moun ki nan live la, 9000 moun pral kote l. Nou pral voye kado pou li, nou pral voye yon siyal ba Repiblik Dominikèn. Guys, nou pral voye kado. Tout moun nèt kite live mwen nèt a 0 moun al kote l la. M pral konte sou 4. Epi nou pral nan live li a paske m prale, m prale. Nou pral voye kado, nou pral ekri, nou pral ekri Ayiti nan live li a, n ap ba l omaj, n ap ba papa l omaj. Paske l di pa gon medya ayisyen ki rele l apre papa l mouri an. Nou pral ba l omaj, nou pral ba l valè guys. Tande byen, tann siyal la. ¿Sabes? Haití, somos la madre de la libertad. Somos el país, somos los negros primeramente que tiene, somos el que muestra independencia a muchos países del mundo. Haití somos la fuerza, somos la pámpara, somos el pueblo más unido del mundo, más unido. Aunque ves que muchos países nos tratan mal, inmigración, pero somos un país fuerte y no tenemos culpa que nuestro país está en momento difícil. No tenemos la culpa, porque queremos vivir como los humanos, como decía tu papá. Hoy nos vamos a mostrarte una diferencia. Nos vamos a mostrarte de verdad, de verdad, quién son los haitianos. Bien Star Promo. Y somos, como yo decía, el pueblo más unido. Y nos vamos a hacerlo en tu en vivo. Guys, voye gwo kado kote la lè nou ale. Dedouble, fè l kontan. M pral ban nou siyal la wi guys. Moun yo gentan prale. Vakabon sa yo menm. Moun yo gentan travèse. Tu en vivo. Aquí tengo 10.000 personas. Todos van en tu en vivo. Guys, ba l omaj. Ba papa l omaj. Paske Dominiken imilye nou anpil, yo di nou pa ba l omaj. Go! M prale! Guys, m prale, m pral priye pou m ale. Guys, al nan live li a, voye kado, fè l kontan. Fè l kontan, guys. Go! Guys, kite live mwen an a 0. Pitit fè li koumbe a. Go! Yo soy el número uno de Haití. Haití es un país fuerte. L ap kriye. Go! L ap kriye guys. Voye kado. Bloke kè l. Go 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 go! Kite live mwen a 0. Al ba papa l omaj.